Medam e mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa depan de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Aben, aswè a nou pote rapò DCPJ a pou ou sou auto kidnapping, oubyen sou oto kidnapping ke Johanna Dorcéus te fè poutèt pou l te ka jwenn azil politik. Aben aktyèlman la, lapolis ap chèche Johanna Dorcéus, yo bare l nan oto kidnapin. Selon sa pòt pawòl lapolis la maten an fè konnen sou Magik 9. Mezanmi, se yon demand azil politik madam Johanna te bezwen. Li planifye oto kidnapin li nan pou l te ka byen monte dosye a, a tèl pwen madam Joana fè konnen s on timoun nevan ki t ap siveye l lè l chape nan men ravisè yo. M p ap pale anpil, mwen envite w vin tande rapò DCPJ a kòman l ye. Bagay yo konplike nan la repiblik. M poko janm di anyen de Marcela non. Non, non, ou pa janm di anyen de li. Men w genlè ap tann li tou. Ou konnen l deja. Wi. E Martine Moïse efektivman, aprè l soti nan pakè a, depi lè enfòmasyon plent lan bay, li pa sispann resevwa kout kout fil. Yo rele l anpil, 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 anpil. Pa bliye Martine soti nan wè jij denstriksyon an le 6 oktòb. Tout nan lasware, pa pèse entèpoze, Ariel Henry ap eseye jwenn Martine Moïse. E finalman, li jwenn Martine Moïse, pa pèsonn entèpoze, e li di l ta swete fè yon rankont avèk Martine. Martine mande l ki sa k ap genyen nan rankont lan, de ki sa nou pral pale. Bon, misye di bon fò n pale peyi eksetera e sonje ke kòm ansyèn premyè dam gen bagay pou n pale, gen de twa kesyon pou n diskite. Ki te vrè objektif rankont sa a? M ap site d'entrée de jeu deklarasyon misye fè a, epi m p ap di anyen ankò. Rankont lan fèt efektivman zòn Vivi Mitchell, jedi ki te 7 oktòb, 5 è aprè midi, rankont lan fèt. E nan espas la, te gen Martine, Ariel te pou kont li, li pa t vin a moun, e men Martine te li menm te chwazi vin avèk moun. Alò moun pa Moun pa l. Moun pa Ariel yo pa rantre. Wi, y ap toujou ret deyò. Y ap toujou deyò. Men Martine menm te chwazi rantre avèk moun. Ariel di l fraz sa. Ou konnen w pa premyè dam ankò. E ke gen yon bann privilèj ke w pa genyen e ke leta pa dwe w anyen. Men, si w vle, gen de bagay ke nou ka fè ansanm avèk ou. M p ap di plis. Se lapawòl. Ou konnen w pa premyè dam ankò, leta pa dwe w anyen. Men, gen de bagay, si w vle, nou ka antann nou fè ansanm avèk ou. Oke? Men sa k di nan tèt konvèsasyon an. Ou wè m pa fè kòmantè. M pa di anyen. Non, m pa vle fè okenn kòmantè tou. Chak moun a fè dediksyon pa yo. Y a deniche li. Oke? Y a konprann sa l vle di a. Apre sa yo pale de kesyon konstitisyon, de lòt bagay, men premye pawòl la. Ou konprann? M pa gen anyen m ap di sou sa ankò. E, dakò? Men sa bagay la ye. Bon, ann ale. Dosye Johanna Dorcéus nan nivo dcpj. Maten an, nou te tande enfòmasyon ap vire kòmsi Johanna di ke tout sa l t al di nan dcpj yo, yo te mande l kòm rapò, bandi rele l, di l tout sa l te di yo nèt. Bon, ban m eksplike moun yo egzakteman ki sa k pase pou n kapab konprann. Oke? M ap eksplike n egzakteman ki sa k pase. Sa vle di se fè yo ke nou pral eksplike nou la. Se fè yo. Johanna Dorcéus, li deklare ke 17 janvye 2021, egzakteman a 8 è 5, tou pre baryè lakay li nan Tomasen 32, pandan l ap pale nan telefòn avèk sèvant li an ki ta pral ouvri pòt lakay li a, ravisè yo, sa vle di kidnapè yo, tire a bou pòtan 2 pwojektil sou li menm, sa vle di sou machin ke l te ye a, e gen 2 enpak bal ki rete sou machin nan. Sèvant lan ki li menm t ap pale ansanm avèk li nan telefòn, entèlijaman, pandan l tande endividi yo k ap pale e k ap di l depoze, depoze telefòn nan, li bese tèt li epi l pran on lòt telefòn nan kay la pou l kapab fè on anrejistreman. Se sa Johanna deklare bay ajan selil kont anlèvman yo ki te sezi de dosye sa nan dat 18 janvye 2021. Finalman, Johanna rive sove nan men ravisè yo 20 janvye 2021. Sèvant lan menm, e sèvant lan ki bay enfòmasyon ki di dcpj bon yo leve moun, yo leve Johanna. Yo leve Johanna 17 janvye 2021, Johanna di se a 8 è 5 yo leve l. Men, lè w vin fè rapò a nan dcpj, chak sa w ap di, dcpj note kesyon yo. Lè mesye yo ap fè ankèt lan, ankèt la relve ke Johanna Dorcéus efektivman li t ap pale avèk sèvant li an. Konvèsasyon sa a dire 5 minit. Men, pandan yo t ap pale a, se te 8 è 32 l te ye. Olye de 8 è 5 ke l te di yo vin pran l lan, se 8 è 32. Epi, lokalizasyon apèl la di ke li pa t devan baryè lakay li a vre. Men, se yon lòt zòn ke dcpj pa vle di nan rapò a. Se yon kote l konn abitye ale, se la l te ye, l t ap pale avèk sèvant lan. Dcpj pa vle rantre nan pwoblèm. Non, dcpj gen posiblite. Li pa vle rantre nan lòt pwoblèm tou. Bon, talè, dcpj gen kapasite, pa egzanp, si w, lè w wè w ap fè apèl yo la, w ap rele moun oubyen w ap menase moun, gen mwayen pou al nan la dcpj, dcpj di men nan ki zòn moun nan ap fè w menas la wi. Lè w ap fè apèl la, yo di w men kote w ye. Sa vle di kòm dam nan te di e devan baryè a li ye lè l te rele sèvant lan, enben dcpj di men vrè kote l te ye a. Di men vrè kote w te ye a, ou pa t devan baryè a vre. Li deklare, aprè yo fin metrize l, aprè ravisè yo fin metrize l, pandan nan wout lan, li tande gon son telefòn e se nan moman sa a li reyalize ke l te genyen nan machin li an on telefòn e li kraze telefòn nan menm kote a. Tann. Yo metrize l? Pandan l anndan machin nan. Li metrize? Yeah, pandan machin nan. Li pa sou kontwòl tèt li ankò? Non, wi, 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 wi. Telefòn nan sonnen? Telefòn nan sonnen, epi li rann kont de sa, l kraze l trè rapidman. Pandan l metrize a? Enhen. Ok. Pandansetan, dènye apèl sou nimewo telefòn sa a, sou bwat telefòn sa a ke l di l kraze a, dènye apèl la fèt 18 janvye 2021, ò yo te gentan kidnape l depi le 17 janvye. Ok. Kòmsi te gen yon lòt telefòn ki nan men l. Wi, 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 wi. Pandan yo, li di pandan yo pran l yo pral avè l la, yo fin metrize l yo pral avè l, epi telefòn nan sone, li pap li pran l li kraze l. Li kraze l jou 17 la. Tandi ke dènye apèl ki pase a selon dcpj, se 18 janvye 2021. Alò, 18 janvye 2021, wi. Apèl la pase pandan l nan men moun yo? Non, li menm li di se pandan l nan wout li pral a moun yo. Li tou kraze telefòn nan. Ok. Kounye a, lè dcpj tcheke nimewo telefòn nan, li wè, enben, te gen yon apèl tou k pase nan 18 janvye 2021, ò telefòn nan te gentan kraze. Ok. Lè kounye a dcpj di, bon, fò n kesyone sèvant lan, piske Sèvant lan te devan kay la, lè bal yo tire, eksetera. DCPJ di sèvant lan, mande sèvant lan, di mwen, pandan odisyon ap fèt, sèvant lan di ke li pa t tande okenn bri bal tire. Pandan l t ap pale avèk madam, avèk Johanna, li pa tande okenn bal tire, ni avan, ni aprè. Men yo te pale pandan 5 minit. DCPJ di, men la gon pwoblèm. Si yo vin pran w devan lakay ou a, sèvant lan nan kay la, l ap vin ouvè pou ou, fò l tande katouch yo kanmenm. Oke? Kounye a, kote DCPJ vin di tèt li l pa ka konprann kesyon sa a, se lè dam nan di ke li te sove, se sou yon motosiklèt ke l te sove. Se yon chofè moto ki jwenn avèk li, li pran, kouri pran chofè moto, l sove. Wi, l ap pase, li pase pran chofè moto. Oke, li pran chofè moto a. Epi lè yo di l, men pa gen pwoblèm, piske w te pran chofè moto, ban n nimewo chofè moto a. Li di chofè moto a pa gen telefòn. Men pandan l di chofè moto a pa gen, li ka pa konn telefòn nan, men li di ke chofè moto a tou ap resevwa menas. Li ka vèbal, li ka se fas a fas yo wè li. Kiyès ki wè l fas a fas la? Hein? Kiyès? Eksplike sa w di a ankò. Non, li di l ap, se. Non, chofè, li pa gen telefòn. Ki nimewo telefòn chofè moto a? Li pa gen nimewo telefòn. Men chofè moto sa tou ap resevwa menas. Nan telefòn li di l ap resevwa menas la oubyen fas a fas? Kote l ap resevwa menas la? Li pa l ap resevwa menas de bandi yo, de kidnapè yo. Wi, yo kay lakay li, tou sa. Kay chofè moto a? Wi, yo ka frape pòt li. Kijan, ki kote, ki an? E sove l sove wi. Èske se li ki te rele moto a? Hein? E pa li ki te rele l, si m konprann rapò a. E jwenn li jwenn moto a? Pase l ap pase l pran li. Ok, kounya, yo di l bay nimewo chofè moto a. Chofè moto a pa gen telefòn. Men chofè moto sa tou, l ap resevwa gwo menas. Kòman l fè konnen? Hein? Kòman l fè konnen? Sa, monchè, se ou menm ki pou di m li, monchè. Hein? Yo di m, manzè genlè bon sou DCPJ. Bon, la m pral yon ti jan pale franse. D'après l'enquête, la servante avait l'habitude de parler avec la dame Dorcéus uniquement par téléphone. Se konsa sèlman yo pale. Par contre, en dépit du fait que li konnen trè byen kote. Mesye dam, ban m di nou yon ti bagay. Lè n ap fè yon, lè n ap monte yon fim, lè n ap monte yon fim, fò n monte l byen. Fò n monte l trè byen. E pou konn sa k pase, dam nan gen yon Kia Picanto gri. Lè dcpj ale, l pran machin nan, l gade l, li etidye l. Machin nan fè 4 mwa dcpj. Nèg yo chache endis kote pou yo wè bal, yo pa janm wè bal. Epi kote. Bare se dcpj ap pase moun la tou. Hein? Bare se dcpj ap pase. Ah bon. Si yon machin pran bal, y ap. Non men ou di, yo pran san, yo pran tan yo. Yo pran san, yo pran tan yo. Bal la bon, e pengè, li pa. Yo pran san, yo pran tan yo. Monchè. Ok? Epi, sa k di a, kote li fè pi gwo erè a, l ale nan dcpj, ok, l ale nan selil kont anlèvman, epi l al mande yon sètifika. Dcpj di non, men nou pa ka ba w sètifika a. Kisa dcpj eksplike ki fè yo pa ka bay sètifika a? Non, yo pa ka bay sètifika a paske nòmalman si dcpj t ap fè travay li, yo te sipoze kenbe l, piske se yon similasyon de kidnaping ke l ye. Oh, sa vle di dcpj estime genyen. Non, gon bann bagay ki pa klè. Gon bann bagay ki pa klè ladan l. Pou rezon sa, moun sa pa ka genyen. Li klè, gon bann bagay ki pa klè. Pou rezon sa, nan sa l ap di yo, li p ap kapab, tèlman gen enkoyerans ladan li, li di tèt li, yo p ap ka bay sètifika a. Men, li te vle genyen yon sètifika. Ok? Li te di tèt li fò l gen yon sètifika. Tèlman gen kontradiksyon ki relve nan dosye sa a, ok, bagay li sanble avèk yon similasyon danlèvman. E sa k fè yo te di l yo p ap ka ba li yon sètifika paske li menm li te, dayè li te gen viza pou yon peyi nan Antiy fransèz yo. Ok, li te klè, li te di ke li bezwen pou kapab li fè yon azil paske li p ap ka rete. Ou konprann sa m di w lan? Li te konfye klèman ke li bezwen fè azil. Li te di sa nan dcpj? Li di sa nan dcpj. Ok. Li klè, li di sa nan dcpj, li bezwen fè yon azil, jan l ap viv la la, l ap pran anpil menas, si yo te kapab ba li yon papye, yon sètifika. Enben dcpj te estime ke dam nan, li pa kòrèk pou lyetnè yo, yo sispèk, yo pa di l non, yo sispèk se yon similasyon danlèvman ak sekestrasyon contre rançon. E dcpj, E dcpj fini a rapò l. Lè l gen sispisyon sa yo, sa l fè de moun sa a? Bon, nòmalman dcpj te sipoze kenbe moun nan. Non, men li ba DCPJ fè meday li, DCPJ pa kenbe l. DCPJ te kenbe l, DCPJ, monchè. Li kenbe DCPJ? Li kenbe DCPJ. DCPJ pa kenbe l. Li kenbe DCPJ li menm. Non, men sa m renmen nan, sa m ap di moun yo, lè w ap monte fim nan, DCPJ teknikman gen kapasite pou l kapab retrase de apèl. Pa fè erè sa. Epi, sa k enteresan, se ke yo pran l le 17, epi le 20, li di li sove, li chape poul li. Ok? Li chape poul li. Dakò? Lè w di chape poul li, sove nan men moun yo? Non, li sove nan men moun yo. Ok? Kidnaping, wi. Hein? Kidnaping, wi. Wi, epi non, men li di nan DCPJ, timoun ki t ap, moun ki t ap siveye l la se yon timoun 9 an. Li gen ak nesans li nan men. Ki l fè kot? Oh, li gade otè a, li gade eksetera. Li di se yon timoun 9 an. Guerrier. Hein? An m gade w konsa m ba w laj. Non, men li gen dwa, monchè. M devan yon enstans jidisyè, wi, Guerrier. Kiyès? Sa m pral di yo, l ap swiv mwen, wi. Hein? M gade otè Marcel k ap opere la, m di, men ki laj li gen san m pa gen yon pyès Marcel nan men mwen? Wi, hein? San m pa gen yon pyès Marcel nan men m, m di, men ki laj li? Wi, sa vle di ke li di se yon timoun 9 an ki t ap veye l. An Ayiti, e wè, li fè l byen, à mon avis. Wi. Le fait que l ale egzakteman nan majik lan, li konn egzakteman sa. M pa konn si majik ki rele l oubyen se li k ale. Paske depi w pale nan majik nan nivo sa, ou konnen sa ka rive ke yo fè yon atik sou dosye a. E depi w gen sa kòm prèv. Se nouvèl jounen an, depi maten se li ki fè le tour des réseaux sociaux, Guerrier. E sa m di w wi, e li menm ki kenbe tout rezo yo. Mwen lè m tande l, lè m tande l, lè m tande l, m di kyèt, sa enpòtan wi. M ta renmen jwenn dam sa. Ok, m ta renmen jwenn dam sa pou m pale avè l. Ok? Men DCPJ, ou te dwe kenbe l. Ou te dwe kenbe l. E se paske jisteman ou pa t fè travay ou, menm jan m pral di sa la tou ankò. Si Jovenel ka rive mouri, se Jovenel ki lakoz tèt li l mouri la. Si Jovenel mouri tou, se ekip Jovenel ki koze ke Jovenel mouri. Mwen di sa deja nan mikwo, m ap redi l. Bad, poukisa yo revoke Badio nan ULCC? Badio Joseph te pran 30 mil dola ameriken nan men yon gwoup moun pou l te pou l te libere yon moun nan Penitansye Nasyonal. ULCC okouran de sa, yo vin pote raplent pou misye nan ULCC. An lye plas ULCC fè arete a misye pou sa, pou eskwokri, li revoke misye, epi l lage misye nan lanati. Mwen toujou di l isi a, lam ki pèch, se sèl ki moura. Depi moun nan, se sa yo rele enpinite a. Se paske Leta pa fè travay li. Gade, si yo te fèmen misye yon kote. Si yo te fèmen misye yon kote, lè l fin pran 30 mil dola US nan men moun nan pou l libere moun nan, se pa t sèlman yon desizyon administrativ yo te pran pou misye yo revoke l. Jodi a, misye pa t ap menm ka al fè konplo pou l touye Jovenel Moïse. Se konsa auto kidnapin nan te ye nan la repiblik. Anpil moun ou tande yo kidnape, moun yo se papye yo bezwen nan dcpj pou yo kite peyi a. M kite nou la nan yon lòt videyo.